Imajine w, yo vin pran m lè m ap tcheke paspò. Paske m an tranzit. Yo kòmanse poze m kesyon. Y al chèche lòt moun ki t avè m. Yo fin tande moun yo, yo fè yo ale. Mwen menm, yo fè m kite sal kote yo t ap pale avè m nan. Yo mennen m nan yon chanm fwad kote y ap poze m kesyon, m ap tranble anba fredi. Oke! Gen yon Ayisyen pami yo ki se yon ajan imigrasyon. Oke! Lè ke m ap tranble, se Ayisyen ki pi awogan. Gen yon Kiben ki pale avè m, li di m, lè m pa ka sipòte, y ap deplase avè m. Y ap deplase avè m, kounye a yo di m, yo pral fè yon dil avè m. Paske yo di m, Lèzetazini, menm si yon moun tiye moun, men depi w kolabore avèk lajistis amerikèn, menm si te gen yon pèn, yo ka redui pèn nan pou ou. Yo di m, si m kolabore, genyen sanksyon yo ta pral pran kontre mwen, yo p ap pran l. E yo di m, yo pral li sanksyon yo pral pran kontre mwen. Men si m di, kisa m t ap di avèk Madoulo nan mwa novanm 2021, m p ap gen pwoblèm. Si m di kisa m t ap di ake Afriken yo, m p ap gen pwoblèm. Men si m pa vle di, gen 4 sanksyon y ap pran kontre mwen. Premye sanksyon an, y ap depòte m. Dezyèm sanksyon an, y ap koupe viza. Twazyèm sanksyon an, yo pral pran yon desizyon pandan 5 an pou m pa ka travèse Ozetazini. Katriyèm sanksyon an, y ap pouse m nan prizon. Men si m pale sa m te di avèk Madoulo, si m pale sa m di avèk Afriken yo, m ap libelibè. Pou diyite nou, nou se pitit Desalin, nou fon chwa. Nou fon chwa. M fè chwa prizon an. M fè chwa koupe viza a. M fè chwa pou yo eseye depòte nou, jan yo di l lan. M fè chwa pou yo imilye nou. Poukisa? Bon zansèt nou yo dakò pou yo mouri pou Ayiti, epi mwen menm pou ti imilyasyon sa yo pou m te pè sa? M p ap pè sa. Ebyen, lè yo soti nan chanm fwad la avè m nan, y al kanpe devan pòt kote yo pral foure m nan prizon an. E yo repete chwa yo pou mwen. Èske m ap chwazi antre nan kazye kote yo pral foure m nan, oubyen m ap di sa k pase? Mezanmi, bon Ameriken yo, y ap pale avèk Satan tout jounen, m pa mande sa yo di. Mwen, m sot pale avèk Letènèl, pou y ap mande m sa m sot di avèk Letènèl. Ebyen, ou pa ri m? Ok. Sa vle di kisa? Pèp ayisyen an, m vin pale avè nou maten an. Jounalis yo, m envite nou, non sèlman pou m rakonte nou sa k pase an, men pou m pale nou ki demach nou pral fè. Nan premye lye, gouvènman Eta Enugu an, ki te envite m, yo gentan reyaji. Men dokiman yo voye pou yo di se yo menm ki te envite m e men ak ki moun m te rankontre. Dezyèmman, pou yo di men ki pakou yo te ban mwen. Pou yo di men ki aktivite nou te fè e pou yo kondane ak Lèzetazini pran an. Lèzetazini se papa demokrasi. Men, lè w pran yon materyèl, ou mande pou m foure l nan bouch mwen, m pa vle. Ou kenbe men m, ou bloke pye m, ou ouvri bouch mwen, ou foure materyèl la nan bouch mwen, an de volonte m. Èske sa se dwa moun w ap mande ki pou yo respekte? Lè w pran m, ou mete m chita nan chanm fwad pou w ap poze m kesyon, w ap entèwoje m 4 è edmi de lapremidi pou rive minwi 15. Èske sa a ou respekte dwa moun? Maten an m vin mande peyi an, se pou Lèzetazini di bagay la klè. M pa te konnen si Lèzetazini ta pral revòlte, ta pral fristre, ta pral fache pou nou jodi an k ap defann entegrite, k ap defann dwa moun, k ap pwone koperasyon Sid-Sid, e k ap chèche rasin nou kòm pèp ayisyen. Se pou Lèzetazini di bagay la klè. Poukisa tout lidè k ap pale avèk Maduro, yo pa janm al mande yo kisa y ap di ak Maduro? Poukisa Venezuela te envite Jimmy Carter vin obsève eleksyon Ozetazini? Hein? Èske se bagay rasis ki gen la jodi a? Poukisa Amazon, tout moun ki gen lajan yo al nan kontinan afriken an, y al vizite, y al gade kòman yo kapab envèsti nan kontinan afriken an? Epi nou menm, Ayiti se yon zèl de Lafrik ki tonbe an Amerik. N ap chèche rasin nou. N ap chèche kòman nou ka devlope relasyon nou avèk peyi sa yo. M pa te konnen si sa ta pral fristre Lèzetazini. Maten an, m vin anonse peyi an, dyaspora sitou, kanpe ansanm avè nou, paske nou pral mobilize, nou gentan kòmanse fè sa, yon batri davoka, e pa pou kesyon viza non. Paske mwen menm, yo atenn diyite m. E pa sèlman diyite m, diyite pèp ayisyen an. E diyite tout pèp nwa. Paske sa k pase a, èske m te gen lajan nan valiz mwen? Non. Èske yo te mete entèdiksyon pou moun pa ale nan peyi Nijerya? Non. Èske m te gen yon seri de eleman, yon seri de pwodui nan malèt mwen ke yo entèdi antre Ozetazini? Non. Menm yon ti kafe yo ban mwen m pa vwayaje avè l. Paske m konnen byen kòman teknik nan ye pou yo pa pyeje m. Kisa ki mal nan vwayaj m sot fè pou yo fè m tout bagay sa yo? E jodi an, lidè politik yo, e pa Moïse Jean Charles yo fè sa non. Se pèp ayisyen yo fè sa an premye. E nan sans sa a, fò m chèche defann diyite m. E sa k fè nou mobilize yon batri davoka pou nou kapab trennen Lèzetazini douvan lajistis. Pou yo di nou ki sa k kache dèyè do bagay sa a. M pa ka konprann. M pa ta viv Ozetazini epi w tou depòte m. Alòske m an tranzit. M pa ka konprann bagay sa a. Jodi an, m vin la a pou m anonse lemonn antye nou pral pran wout lajistis pou m defann dwa m, pou m defann diyite pèp ayisyen an. Paske sa k pase an, se yon bagay ki atenn diyite nou kòm pèp. Nan sans sa a, m vin devan nou laprès pale ekri e televize, entènòt yo, pou m anonse nou, bagay sa ki pase a p ap rete la. E m mande tout pèp ayisyen an pran responsablite yo. E m vin di nou tou, sa k pase Ozetazini an, se yon gout dlo ki te manke, yo ajoute l nan vaz lan ki pral ranvèse vaz la. Pèp ayisyen, nou p ap kanpe nan sa k pase a. M vin di tout moun, imilyasyon sa a, li pa anyen pa rapò sa k te rive zansèt nou yo. Gen zansèt ki te mouri, pa vre? Èske m ka sezi pou ti imilyasyon, depòtasyon, e sesi sela? Sa pa enterese nou. Sè ke m fin rasire peyi Dayiti. Fòk Ameriken yo konnen, ban m pran jounalis ki la yo. Gade vizaj yo pou nou wè. Jenn fanm, jenn gason. E pa vre? Gade vizaj moun ki la yo. Jenn fanm, jenn gason. Sa vle di se yon jenerasyon ki pran desten yo an men jodi a. Se yon jenerasyon ki deside pou yo pa mache tèt bese devan pèsonn moun. Se yon jenerasyon ki di y ap chèche rasin yo. Se yon jenerasyon ki di yo fatige. Yo bouke nan kouri kite peyi an. Se yon jenerasyon ki di nou deside pou n defann diyite nou, pou n defann entegrite nou e pou n chèche sa n rele kòm pèp, sa n rele otodetèminasyon nou. Jodi an, si Lèzetazini pa t bezwen nou pale avèk lòt peyi, fòk li te fè wout pou nou, fòk li te devlope agrikilti pou nou, fòk li te ban nou inivèsite, fòk li te ban nou elektrisite, fòk li te ban nou sante, men li pa fè anyen pou nou. Okontrè, yo fin avèk nou. Jodi a, Yo pa te konnen si n ta pral pran desten nou. E jodi a, pèp ayisyen an, ke sa ki isit, ke sa ki lòt bò, nou pran desten nou tout bon sèt fwa si. Yo pa ka kanpe desizyon n ap pran la yo. Pèp ayisyen, ke yo vle ke yo pa vle, nou rive nan kafou. Nou deja nan mitan lanmè la. Nou deja nan mitan rivyè la. Nou pa ka fè bak ankò pèp ayisyen. Nou pa kapab. E nou mande gouvènman ayisyen an pou yo pwononse sou sa k pase a. Palman ayisyen an, rès senatè ki rete yo, mwen yo envite m pou demen apremidi pou m vin pale sa k pase. Wi, m prale. M prale devan Sena a demen si Dye vle. Ti rès ki rete a. Yo envite m, m prale. M pral di sa k pase. E Moïse Jean Charles pa prale pou kò l. M pral avèk pèp ayisyen an demen si Dye vle. Laprès pale, ekri te televize, fò m te envite nou pou m te di nou, men sa m sot negosye. M sot negosye afè spò. M sot negosye afè edikasyon. M sot negosye avèk yon peyi ki gen min, ki gen petwòl, ki gen dyaman, yo gen eksperyans nan kesyon min, pou yo menm, kòman yo ka ede nou eksplore, eksplwate min ke nou gen isi, pa rapò eksperyans yo. M sot pale avèk yon peyi pou nou di yo, nou se Ibo. Desalin te di, nou se moun, men se ki moun ou ye? Nou se Ibo, nou se pitit Desalin, nou se Afriken. Ebyen nou sot al wè kòman nou ka rekoud Ayiti avèk Afrik. Paske Ayiti fè pati de Lafrik. E se avèk kè kontan yo resevwa nou. Sa vle di Ayiti avèk peyi afriken yo se yon maryaj ki fenk kòmanse. Pa gen pèp ki ka bloke maryaj sa a jodi a pèp ayisyen. Jodi a, si yo pa bezwen nou pale avèk lòt peyi, ede nou nan tout demach n ap fè yo pou n remete Ayiti kanpe sou 4 pye l. Men, si w pa ede Ayiti, ou pa ka anpeche nou pale avèk lòt pèp. Yo fenk kòmanse imilye nou e y ap imilye nou pou bon paske gen zansèt nou ki te mouri pou menm bagay sa yo. Nou, nou p ap mouri, men n ap prale jodi a nan devlope relasyon nou avèk lòt pèp ki se yon eleman esansyèl nan kad lòt orizon n ap pwojte pou Ayiti. Pèp ayisyen, ke yo vle ke yo pa vle, nou pa ka kanpe nan wout. Pèp ayisyen, nou pa konnen sa yo pral fè nou jou k ap vini yo, men nou tout anndan peyi an nèt. Ou wè te gen ti divizyon nan sa k pase a, tout Ayisyen ini yo, paske yo vin dekouvri Lèzetazini pa vle chanjman peyi Dayiti. Nou pa wè sa? Paske tout moun ale, yo pa pale, yo pa di yo anyen, epi depi Ayiti fon demach, yo joure nou, yo imilye nou. Pèp ayisyen yo fèk kòmanse imilye nou. Mèsi laprès pale, m vin di nou, nou pral rele Lèzetazini douvan lajistis, nou pral poze aksyon. A ki paspò ou te fè yo? Kiyès te ba w manda? Sa se premyè kesyon. Dezyèm kesyon, genyen nan lòt aspè, PM Ariel Henry li menm ki anonse ke 7 fevriye genyen pral genyen CEP moute. Ki pozisyon w sou sa? Maten an, m te vle pale dirèkteman sou vwayaj m te fè nan kontinan afriken an, pou m te ban nou yon bilan de sa k pase. E pou m te di nou, maryaj avèk kontinan afriken an, pa gen divòs ladan, maryaj la gentan fèt. Sa vle di, peyi ki reyaji yo, yo reyaji twò ta, maryaj la gentan fèt. E m ap di nou yon koze, jounalis yo, depi nou wè poul la rele, konnen poul la pran kou. Li pran kou. Li pran kou. Li pran kou. Nou te vwayaje avèk yon paspò òdinè nan men nou, avèk yon paspò diplomatik nan men nou. Ok? Yon ensidan diplomatik, paske m gen yon viza nan men m, m pa gen bagay, m pa komèt okenn ak òlalwa? M t an tranzit? M pa te lakay ou? Ou pa ka imilye m konsa. Answit, menm si w ta poze m kesyon, men w pa ka pran m pou voye m nan prizon. Sa sa vle di? Dezyèmman, ou pa ka imilye m. Ou pa ka fè agresyon sikolojik sou mwen. Lè w mete m nan yon sal frad, epi w ap poze m kesyon, m ap tranble. Se yon fòm dagresyon fizik. Ou imilye m. Oke? Ou fòse antre yon bagay nan bouch mwen. E se tou yon ensidans kiltirèl. Ou pa ka anpeche m pale avèk kontinan afriken. Se yon ensidans tou ekonomik. Paske m ap chèche sa n rele kòm pèp pou n devlope koperasyon sid-sid ki pral devlope ekonomi ayisyèn nan. Pou n devlope touris, pou n envite touris afriken yo vin isi. A ki tit ou fè vwayaj sa? Gen fòmasyon ki fè kwè sa. Kòm lidè pitit Desalin, a ki tit ou fè? Kòm lidè pitit Desalin, kòm yon dirijan pèp ayisyen. Senatè, gen enfòmasyon ki fè kwè ou te rankontre avèk gwoup Boko Haram yo. Èske ou ka konfime sa? Pa travay pou gwo peyi yo, pa okipe yo. Men ni, men yo, men yo. Gouvènman an nou gou an. Men papye l voye kote l kondane sa k pase a. Nou tout wè? Ti bagay sa yo, se moun k ap travay pou ameriken yo k ap vin ak ti detay sa yo. Moïse Jean tèlman entèlijan, ou panse m ta pral foure tèt mwen nan yon bagay ki òlalwa? Egare m ye? Pèp ayisyen, pèp ayisyen, si yo te jwenn yon ti bagay tou piti, bon m kanpe pou nou fè limyè. Fòk Lèzetazini di kisa l repwoche Moïse Jean Charles. Ok eh papa! Nan peyi ki ba m pran l. Eh papa! Nan peyi ki ba m pran l. Kòman? Aprè midi a, gon gwoup avoka k ap reyini pou yo pran eleman yo nan men m pou yo wè ki demach yo pral fè. Gade non! S on ensidans tou. Aspè jewopolitik yo. Lèzetazini wè Ayiti ap pran lòt etap. Nou kite kontinan Amerik la. Nou gentan pale avèk kontinan azyatik la. Yo wè nou gentan panche vè Lafrik. E menm gwo peyi yo panche vè Lafrik. Bon la wi. M pa yon menas. Avni Ayiti ki menas pou yo. M pa yon menas pou okenn peyi. Okontrè, fò Lèzetazini ta dekore m kòm yon lidè ki enpòtan. Hein? Nou sòti nan seksyon kominal. Epi, nou pran desizyon avèk pèp ayisyen an pou Ayiti sòti nan eta li ye la a, pou nou vè lekò. Pa bliye! Afriken yo konnen se Ayiti ki bay leton. Lèzetazini dwe rekonèt nou te ede l pran endepandans li.